Yo, frè, m kwè sa w lè di sou Facebook la zanmi. Manzè resan, frè, manzè resan, frè. Kounya la se randevou m t avè l pou m al kwaze avè l wi, frè. Monchè, èske w gen foto manzè menm? Monchè, m gen foto manzè la, m gen foto manzè. Ou konnen, se patnè m ye, m gen bagay m pa ka kache w menm. M montre w foto ti fanm nan, m montre w foto ti fanm nan menm. Lè m di w ti fanm nan resan, frè. Bon, menm ou menm ou pa ka pa renmen l, frè. Ou pa ka pa renmen fanm sa pou mwen menm, frè. Men ni frè, men ni, wè. Wè frè, sa w renmen, manzè resan vre wi frè. Manzè resan anpil frè. Sa k pase frè, sa k pase? Sa k pase? Frè, frè, gade, gade, gade. N a gentan pale, tande, n a gentan pale paske m gon bagay. Non, kòman sa menn, n ap dyaloge la menn. Non, n a gentan pale paske m gon bagay m te gen pou m te fè lakay la, m pa t gentan fè l, men n a gentan pale. N a gentan pale, non monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè, nou pa gen pwoblèm, n ap pale, enben n ap pale frè. Dakò. Enben n ap wè frè. Pa gen pwoblèm. Kèt mesye, sa k pase menn? Se pa m sèlman moutre misye foto tifi a menn. Misye etone menn. Èske misye, petèt, èske li ka di paran ti fanm nan sa, èske li rekonèt fanmi tifi a menn? Oubyen tou èske se yon moun li gon dyalòg avè l menn? Paske m wè misye sezi menn. Bon, antoulèka, kòm se patnè m li ye, m pa ka kache l, m oblije di l sa. Bon, sa k pase, l pase. Lè m pral lage m la tou, paske m pa ka ret kanpe la pou kò m. Enben oke, m ale. Ay cheri! Kanpe, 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 kanpe. Di m byen. Di m konbyen nèg ou gen? Sa w ap di konsa cheri? M mande w konbyen nèg ou gen? Sèl ou menm, baby. On fwa pou tout sèl mwen w gen? Kòman sa cheri? Bon se sèl ou konnen m gen pou sa w ap di m bagay konsa la. Hey! Sèl mwen gen ou fè m sezi. Wi cheri. Kòman w fè foto w t ap fè sou telefòn Johnson nan? Johnson? Ki Johnson sa w pale? Misye montre m foto, misye se patnè m ye, montre m foto ke li renmen avè w. Mwen menm? Wi. Johnson? M pa konn moun sa w pale a cheri. Ou pa konnen? Non. Ou pa konn kouman prale. Ou di ou pa konnen li kòman ou fè Men m pa konnen cheri, m pa konnen. Se sèl ou m genyen bbe. Non, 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 w ap bay manti, w ap bay manti. Kòman m ap bay manti? Ou pa konnen se sèl ou m genyen cheri. Wè, ban m di w yon bagay trè byen, gade. Wè, jan m wè bagay la ye la, m gen lè m avè w pa ka kontinye ankò, tande. Oh, cheri, sa. Non, nou pa ka kontinye ankò, nou pa ka kontinye ankò. Poukisa bebe? Wè, lè w nan la, ou pa bezwen rele m, ou pa bezwen rele m, ou mèt bliye nimewo telefòn mwen. Non cheri, non. Vini non, vini, vini, vini. Men sa k gen ankò, sa k gen ankò? Se sou Facebook m rankontre avè l cheri ok. Non li fè demand zanmi epi m asepte l epi l di m konsa pou l voye pou m voye foto m ba li epi m voye. Se sa sèlman pa gen ankò non. Epi ou ta di m ou pa rekonèt li. Konnen cheri m pa vle w fè jalouzi bbe. Ah ou fè m pa kwè non. Non cheri pa fè sa padone m boo. Padone m sa pa rekòmanse ankò tande cheri. Wi men ou fè m vin pa kwè nan ou la non. Ah cheri pa fè sa kote ou ta pral la boo. E kote w la m ta prale la. E mwen menm tou wi kote m ta prale. Ann ale non cheri. Ann ale bebe. Ok.